gen lajan menm epi lòt la, lòt la se nèg yo fè. Li ba li. Se rantre pa janm soti menm ke li ba li yon. Wi, menm antanke patnè m pase nan baz ou men nan pa misye w misye. Non, men la jodi m pa ka ba w nimewo telefòn mwen pou sa la. Pou sa te bezwen nimewo m, se pa l. Paske ou pran anpil, se konsa m ye. M tande sa w di an, se sa m ap. Kisa cheri? Lòt fwa m raple ke m rele w, ou pa pran telefòn mwen, ou meprize apèl mwen. Sa k ap pase konsa? M pa ka konprann ou. Ou te rele m? Yeah, m rele w. Ban m esplike w byen cheri. Manman m pa la, papi m pa la, sè m nan sòti, se mwen menm pou ki fè tout bagay pou timoun yo akoz inivèsite a tou m vin pa gen tan, m pa nan, m pa ka pran apèl ou men paske kòmsi m pa gen tan pou ou cheri. Sa vle di e tan pa m nan, kilè w ap ban mwen li? M ap ba w li cheri, m pa ba w sa toujou, e pa ansanm nou ye la jodi a? Sèl jodi a m rele w, ou vin kote m, ou konprann? Èske w te konnen w te enpòtan pou mwen anpil? M konn sa cheri. Ou konn sa. Ok, m konn sa. Ou konnen se yon moun m pa anvi pèdi. Mwen menm tou cheri m pa anvi pèdi w. Menm yon branch cheve ki sot nan tèt ou ki ta soti, sa ap domine m anpil anpil. M konn sa bebe, m konn sa. E pa paske kòmsi se pou mwen te ye ni yon lòt moun vin sou ou bebe. M ta renmen. Poukisa ou panse bagay yo konsa? M ta renmen pou w jere sa wi. Ok bebe, m ap fè sa pou ou. Cheri, ou kwè w renmen m vre? Wi bebe. Oh bebe, m pa t renmen w. Bon, ou fè tout sa m pwosede. Ou. Cheri. Wi bebe. M anvi bo w. Vrèman? Ya. Kite sa pou yon lòt. Ok? Waw. Ou serye la? Oh bebe. Ou kite, ou gentan kite gou nan bouch mwen. Vrèman? Yeah. Ou fèt tou bebe, bay sa ankò byen cheri. Menm sou fon te ka fè l pou mwen. Ah bebe. Yon lòt fwa bebe. Epi ok. Nou pap twò rete anpil. Ann vire nou ale. Apre sa m te kontan wè w. M te kontan wè w jodi a anpil. E m pa regrèt. Tande? N a pale pita. Pote w byen cheri. Cheri. Ok. Bye bye. Bye. I love you. Sa l ye ou menm? Non, mwen se Daska. Ok, Daska. Ok. Poukisa Daska chak lè w ap pase la m toujou kanpe ou pa vle fè ti kanpe pou m pou m fè ti pale ansanm M twouve sa biza wi. Sa vle di se m gon dwa san m pa konnen w, m pase pou m pase la, pou m kanpe pou m pale ansanm avè w. Non cheri, ou pa bezwen rekonèt mwen pou kanpe pou pale ansanm avè m. Oh, m pa di sa menm. Ou pa menm konn sa m ap di w. M pa bezwen. Ou pa konn sa m ap di w nan, se pa M pa bezwen konnen paske mennaj mwen pa dakò m pale ansanm avèk moun. Men cheri, m pa t mande w si w te gen mennaj tou. E menm jis di sa pou kite m trankil lè w wè m nan wout mwen, ok. Se yon moun menm jan avè w mwen ye. M konn sa. E pa ou menm Ou pa konn sa vre, men se souf la w genyen, se li m genyen tou. Oh, m pa M ka anvi pale avè w epi m kanpe pou m pale ansanm avè w. Ok. Se sèl sa w ap di? Dat m pa vin nan baz la la menn, gad kòman bra yo bèl la misye. Kèt menn. Yo m gen patnè m nan la menn, m pa janm tande misye menm non menn. Misye pa banm yon bri menm antanke patnè k pase nan baz non menn. Banm ba misye yon bri mesye. Kèt menn. Wè tèlman misye pa pase nan baz menn nimewo l menn m pa ka wè kote l ye menn. Alo patnè m. Sa k gen la Jeff menn, sa k gen papa, sa k gen menn. Yo, sa w fè ba yo menn ou pa pase bò kote m menm, ou pa pase nan baz menm, ou pa banm bri menm non papa. A monchè man, yo, patnè man, m anba baz la la man. Kote w konnen, anba ti pye bwa yo la man. Se pa ti frechè man. Yeah patnè. A monchè, ou gen bagay pou w di m? A wè li, ou te byen bezwen m alò la se mwen k pou rele w. Pandansetan se ou k bezwen m nan mwen k pou rele w. Si m pa t rele w la, ou pa t ap ban m yon bri. Ou t ap rele m. Bon ou t ap rele m ou pa rele m. Ebyen oke patnè m, kòm ou te byen bezwen m mwen menm m ta pral deplase la men, m anba ti pye bwa w la. Kote w konnen an la m ap tann ou frè m. Rive sou mwen paske m pral deplase m gen bagay m pral fè men. Ebyen oke frè m, pa gen pwoblèm baz. Ya. Kat pa w la menn, se sa k ap regle menn. Ou konnen menn, n ap fè efò menn. Tèt chaje menn. Yo, ou rele m se vre menn, m eksplike w bagay yo, m di m gen bagay pou m di w menn, m plen pwoblèm kote w wè m chita la avè w la. Sa k pase patnè m, di m non menn, eksplike m non sa k pase. Wè nan aktyèl nan moman la, m ka di m gen 2 fanm. Premye yonn nan 2 fanm yo, men gwosè bout vant lòt, epi w konnen mennaj mwen prefere m lan. Tèt chaje menn, bagay yo melanje nan men w la menn. Lè m di m gen 2 fanm nan, ban m eksplike w nan ki fason. Gon fanm ki gwo, men gwosè vant fanm nan, li renmen m, men genlè fanm nan gen mwayen menn. Tèt chaje menn, manzè renmen w menn, men l gwo vant menn. Li gwo vant, genlè manzè gen mwayen, li toujou ka okipe m menn. Tèt chaje, s on bagay melanje deleng mendeng wi papa. Kèt menn, kisa w ap fè nan ka sa menn? Sa vle di menn, ou konnen mwen m pa viv sou thank you bay fanm menn, ou konnen m plis kwè nan tèt mwen, plis nan rèv mwen menn. Yo, gon bagay tou papa, gon bagay an menm tan w ap pale a la pandan w di manzè gwo vant lan menn li renmen w lan, gon bagay tou wi frè. Yo, gon bagay, wè sa k rele lanmou an frè, wè sa k rele santiman de lanmou an papa. Fanm nan andwa gwo vant lan menn, pa yon malè menn, yon aksidan, ou ka konprann sa m di w la menn. Brèf sa se yon bagay li wè, li te ka repwoche l sou ou menn. Paske ou konnen kote li a se yon bagay ki difikilte menn. Bagay sa si tèlman domine m menn. Anfen menn, m pa konn sa pou m fè. Monchè menn, ou pa bezwen di w l ap domine w papa. Yo menn, sa w ap fè nan ka sa menn, madanm ou pa konnen non papa. Non, yo, chak kote m chita, m pa konn kote si se telefòn li ki gen GPS, sa vle di l fè foto m. Li fikse sou ou. Sa vle di chak kote m ye, li la menm. E l ap mande m nimewo telefòn mwen, m poko ba li, m pa ka Kèt menn, kèt, kèt menn. Yo, sa w te ka fè nan ka sa la menn papa m. Gon grenn bagay ou ka jere nan ka sa wi menn. Sa l ye la menm? Yo patnè, se jèn menn, se jèn, m pa ka aksepte menn pou w nan yon sitiyasyon de konsa menn. Yo, ou renmen mennaj ou, fè m konprann menn. Men gon grenn bagay ki gon pa de verite ladan. Si chak kote w chita menn, manzè wè w, chak kote w chita manzè wè w menn, li renmen w, ou pa vle. E pandansetan se li k ta vle depanse pou ou. Pa konnen l ka fè tiye w, li ka fè kidnap ou, fè tout bagay menn, paske peyi a pa bon menn, peyi a danje menn, m pa ta vle sa rive w menn. Sa w di a se vrèman reyalite a. Di, Poukisa a chak fwa m ap pase w toujou ap kanpe m sou wout mwen? M santi m anniye w, ou fè m vle fou menn. Poukisa? Ay di m, ou twouve m twò raz, m twò lèd pou m kanpe sou wout ou? M pa di sa, m pa di sa, m pa twouve m pa gade moun konsa, m pa janm gade lòm sou aparans. Men m toujou, non ou ban m pwoblèm, ou ban m tèt fè mal. Ki pwoblèm m ba w? M sèlman yon bèl ti pitit tankou w. Ki gason k ap wè w nan lari pou l pa anvi kanpe w pou l fè yon ti balans? Sa pral depan de gason an. Ah, sa vle di w twouve m twò raz. Bon, pa rekonèt mwen. M pa bezwen rekonèt ou pou m di sa, ok? M di w sèlman sèks ou feminen, m son maskilen, men se menm moun nou ye, se souf la w genyen. Apre sa pa gen moun ki enpòtan. M konnen. M ka kanpe w. Men w pa oblije fè m wont pou sa. M pa fè w wont non, men m jis pale wi. Men pa janm bliye se yon zo nan kòt mwen yo te pran pou yo te fè w. Enben m ale wi. Non, e nan wout la n ye ansanm, se lòt bò a m ap rive. Yo, sa w di a se reyalite vre. Men, se vre m pa ka pote peche pèsòn. Men sof ke m renmen mennaj mwen anpil e m poko prè pou m twonpe l. Ou konprann? Paske li se tout sa m pa anvi pèdi. Ou ka konprann mwen tou menn. Non, patnè m. Ou konn se patnè m wi depi lontan. Nou grandi ansanm menn sou katye a, nou fè jènjan nou ansanm, nou frè nou ansanm menn. M pa di w pa renmen mennaj ou. Men sa m di w la ou sipoze tande l baz. Ou renmen mennaj ou men fò w renmen pwòp tèt paw, fò w renmen vi paw la menn. Lè m di w sa, m pa di w sa pou w renmen avè l non menn. M pa di w sa pou w renmen l. Men w ka tande m. M ap bat gay. Tou senp, men sa pou w fè. W ap ba l nimewo telefòn ou. Kòm se li ki bezwen w, w ap ba l nimewo telefòn ou. Men w ap chwazi mete l alèz. Ou ka zanmi l. Paske w gen madanm ou pa ta vle pèdi madanm ou, ou ka zanmi l. Brèf, sa ka rive li ka bezwen yon sèvis ou ba li l, men l pap jwenn ou pou l kenbe w pou li ba l nimewo telefòn nan. Men ou ka di l yon grenn bagay, men li pap jwenn ou pèmanan nan tout lè l bezwen w yo. Men w ap senp ba l nimewo a, pa gen pwoblèm, li ka zanmi w. Ou konprann sa m di w la? Yo, Kite m di w, kite m fin pale avè w, se patnè m ou ye, se mwen k ap esplike w yon bagay. Kite m fin pale avè w pou w tande sa m ap di w la byen. Tou senp, Moun nan l gwo vant. Li renmen w. Men w pa t vle twonpe mennaj ou. W ap ba l nimewo w, w ap rele w a kwa kèl moman, men gon grenn bagay pou fè tou papa. Fò w met mennaj ou okouran. Konprann sa m di w lan? Se yon bagay w ap fè, se pou yon bagay ou pa twonpe mennaj ou. Li p ap fache pou sa. Tou senp, se yon bagay, se vi l w ap epanye. An menm tan papa, ou epanye vi pa w, ou epanye vi madanm ou tou wi. Pa konnen a kwa kèl moman li ka konnen se fanm nan ki enpeche w renmen l, li vol tire l. Yo ban m di w yon bagay, tout sa w di yo se verite, e m konprann. Konprann? M ap bat m ka jere sa. Paske m pa vle sipòte fado pèsòn. Amèn. Jan w wè m di w la papa. Men, m pa regrèt, m pa regrèt m te zanmi w. M pa regrèt m te patnè w. Monchè, men nou Paske ou toujou la pou mwen, ou ban m bon ti konsèy. Yon sèl bagay m ap di w, ann vire la avè m n al bwè. Wi ala m ap fè wi. La w ap fè? Wi. Mwen m gentan rive la m ap fè tou mwen menm. Vrèman? Ya. Ok. Ben nou ka, ebyen sa m fè la? Ebyen men sa w ap fè. W ap sèlman pataje nimewo telefòn ou avè m? Non, men la jodi a m p ap ka ba w nimewo telefòn nan. Poukisa la? Tout sa te bezwen rive. Non, ti pale m fè ansanm avè w, ou gentan Sa pa anyen, nimewo telefòn. Lè w fin ban m nimewo telefòn, w ap toujou gen menm nimewo a, li p ap chanje. Non, non, non. Sa pa anyen. Mennaj mwen, dayè nou, on sèl telefòn nou genyen, nou itilize l pou nou. Ok, ban m di w, s on plan ki trè elabore. M gon ti sè m lakay la, m ap fè l rele w epi tou pandan w ap pale a ti sè m nan, Non, tout sa pa bezwen, tout sa pa bezwen. Sa pa anyen. W ap fè sakrifis pou yon moun ou pa rekonèt. Bay, bay. Ah, ou fè m santi w male anpil. Fò w pa fè sa. Antouka, m ap tann misye. Konprann? Paske m vrèman santi m pa byen menm. Baby! Oh! Gad kijan moun fè m sote. Kijan m fè, kijan w fè wè m la menm? Kòman kòman m fè wè w la? Se yon zanmi? Salye m non. Pou m salye w? Pandan w ap pale la, ban m wè si m pa wè mennaj mwen la. Ki bagay mennaj w ap pale m la? Oh! Ooh, gade, menm koulè, sa w wè? Poko. M mande w kijan, kijan w fè wè m la, menm la pale m de menm koulè. M met rad mwen sou mwen menm. E sa m rayi a ti gason sa? Kisa w rayi avè l? Ou bliye si m di w depi lè m wè w nan zòn anba m renmen w? Ou renmen m? Wi m renmen w. Depi kilè? Depi jou m te wè w la. Ki jan moun renmen moun? Ou pa renmen mennaj ou a, m tande w gen mennaj, swadizan mennaj. Men gwosè vant tifi a, sa vle di, yo ba w pitit ou pa ka okipe, w ap chache yon moun, ou bay pote bòpè l, e pa vre? Tande baby, tande. Baby, depi kilè? Pa di m baby, pa. Cheri tande, nou pa nan goumen. M ka renmen w. M pa bezwen w pou okipe pitit mwen an. Pitit mwen an m ka okipe l. Ou ka okipe l. E non plis tou, m ka ba w tout sa w bezwen. Ou wè jan w ye la, m ka fè w pi fre ke sa. Oh wow! Ou ka okipe m. An pasan, tèt ou bèl. Pa touche m. M pa rekonèt. Poukisa w ban m malonèt konsa? Paske m di w m renmen w, pa panse m se yon bitch pou sa non. M pa rive jiske la. Sof ke m pa renmen w. Tande? Ou pa renmen m? Poko. Esplike m byen kijan yon moun renmen moun sof ke ou wè moun nan jodi a epi mwen lè m t ap fè konbyen mwa konsa avè mennaj mwen, m te fè nenpòt 4 mwa ou Mi amor, 1 ban m an. di w, ban m di w. Oh. Tande, tande. Santiman, santiman ou pa bezwen 1 an 2 twa pou santiman. M ka nèk wè w la jodi a epi santiman m gentan mache pou mwen non. Se pa jodi a, yon lòt lè. Ban m nimewo, ban m nimewo. Nimewo telefòn mwen, ki fasil konsa. Mwen se moun fou k ap mache. Tande. Ou mèt ale, m konnen m ap bon sou ou kanmenm. Pa gen pwoblèm. Rete bon. Wè, wè, ou wè sa l fè? Li imilye m. Men m renmen l, m ap kontinye paske m renmen l. Ban m ale wi. M pa t la menm, se tifi a menm ki ta ban m sa menm, e Doudoun sa menm, e manzè menm bagay sa pou manzè, li pa t ban m sa menm. sitèlman fè m chita ap tann ou menn. Ou di m rete tann ou menn. Ou fè solèy la sitèlman konn boule m. Se pa fòt mwen, se pa fòt mwen menn. Kòman, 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 kòman Yo ban m apiye la menn. Yo fò konnen m gen menn. Nèg kò gen pwoblèm anpil menn. Enben, eksplike patnè monchè. Eksplike m menn. Nan sèl lanmò la m ka di m gen 2 fanm. 2 fanm? Ya menn. Oh! Bagay yo bèl nan men w. Ki bagay bèl misye ap di la menm? Enben, bagay bèl nan men w gen 2 fanm, sa w fè avèk? Lè m di w 2 fanm lan, sa vle di gen yonn li renmen m. Men manzè genlè plen lajan menn. Men gwosè vant li. Ou konnen m gen mennaj mwen prefere menn. Enben, sa pa fè anyen menn, moun nan li gen lajan, lòt la mennaj prefere w menn. Bay tou lè 2 menn, di sa w fè tou lè 2 menn, sa w gen menn, ou pa ye a gason ye menn. Konsa w pa ka jere a la menn. Sa e konsèy sa w ba w patnè? Ah, bay sa monchè. Bon, medam, met pat nan chanm avèw la, nan a kif kif la, epi lapè, bòs la. E konsèy sa w pote pou zanmi w menm? Ebyen, alèz menn, ebyen, se, ebyen, lòt la gen lajan menn, epi lòt la se mennaj prefere w menn. Mwen di, men sa kil pou kil tou lè de menn, sa k bon menn, ret ansanm avèl pou fini menn. Yo mwen menm papa, m ta swete papa pou jere pou tou lè de papa. E sa m di w bòs la, e sa m di w. M ka di w yon ti konsèy menn. Ya, w ka ban m konsèy la, e pa te. Ki lè w ap chanje? A monchè, chanje menn. An chanje pou nou monchè. Ou still rete nan fanm. Ya, ya, ou pa wè menn. Baton. Ou pa wè menn. An nèg gen 15, 20 fanm monchè menn. A monchè, lè sa w jèn jan mèt la. Lè w gen 15 fanm nan, se lè sa w jèn. Ya menn, bon konnen se sa nou ye nan met, nan fè menn. Ban m di w yon bagay. Ou chanje? Èske lavi a ta di w pou posede 2 fanm? Paske, imajine w si w se patnè m, nou fè swit ansanm, m gen pwoblèm, m di w, M gen 2 fanm nan nan moman la, m te ka di w, jis m rele w pou m esplike w kisa k ap pase m, kounye a la gad ki konsèy w ap ban m. Sa ki rele bon zanmi an? A monchè men, e pa yon bon konsèy m ba ou la menn. E bon konsèy m ba ou la bòs la, e pa gen ankò non. Ou twouve sa yon bon konsèy? A monchè men ki, kòman ou ta vle men, se mete, nan mete, mete, yow! Se monchè, yow, bòs la, yow, wè medam sa, bòs la. A monchè, pa fè sa monchè, wè medam sa, wè annik ou ta pase avèk medam yo, se rete swivan, frape, tap, tap, epi, djay men bòs la. Pa fè bagay sa monchè, yeah. Sa ki vrèman konsèy. Oh, a monchè, pa fè bagay sa. Ebyen senp. Bon, mwen menm, mwen la, m pa bon wè la. M gen, wè la, wè yè la, se le souvan m gen ansanm avè w menn. Se sèl mennaj prefere m rele Doudine sa men monchè m ap frape tèt yo, n ap fè ti gade. Yeah, yeah. Mèsi, patnè. Mèsi. Yeah, mèsi, patnè. Ou menm tou, wè. Respè, n ap pale, n ale, papa. He, lakay mwen ta prale. Wi, m gen kèk tan m pa wè w. Sa w gen move konsa cheri? Pitit si m di w sa k sot rive m la w p ap kwè. Enben ou pou di m pa konnen. Yon ti gason m kontre avè l sou plas la anba, men misye yon bèl ti gason nwa, e pa kou l ban mwen. M tèlman fou pou ti gason an. Vini, vini. Pa gen sa men, fò w pran swen bebe a tou. Se vre m gwo vant ma chérie, sa m konnen l, sa se konsèy ou ban mwen mèsi. An palan de sa, m gon bagay pou m fè wi. Kisa l ye la? Paske nèg sa fò m posede l. Kisa l ye la? M gon zanmi m ki polisye, swa m ap fè Kidnape manzè oubyen m fè kenbe manzè m bat manzè. Ah non cheri m pa avèw nan sa, imajine w konnen ou gwo vant bagay yo pral demere nan menw la, m pa kwè wap ka jere ka jou sa non, m pa avèw, m se zanmiw se vre men sa yo m pa avèw, m konnen nan lanmou pa gen sa men imajine w ou gwo vant ou ta tann ou fin akouche anvan. M pap ka tann fin akouche, fòm posede nèg sa cheri. Ebyen dakò. Kay ou m ta prale, men imajine w m konseyew Pa met tèt ou nan bagay sa. Paske ou gwo vant. M se bon zanmi w se vre. M tande sa w di a antouka m ap reflechi men m pa pwomèt ou anyen non paske nèg sa fò m genyen l. Byen ale ma chérie. M byen ok boo pa gen pwoblèm. Lè bebe a m wè kote l ye la. Alo bebe. Dat m chita ap tann ou kote nou konn abitye wè a sou ti plas la. Dat sa w mete m chita la w pa janm vini. Hein? Ou pran nan blokis dat sa. Enben ok m ap tann ou. Vin pi mal, se rantre pa janm soti menm ke m ba l yon randevou l pa janm tounen. M kòmanse doute de li anpil. M pa ka konprann bagay sa menm. M pa ka konprann li. Tout bon. Mwah. Dat sa. Ah chéri. Ah chéri, toujou non chéri. Kòman w ye? M pa pli mal, m anfòm. Dat sa w mete m chita la. Ah chéri. Sa w gen la? Kote w te ye? Kote m te ye? Wi. Ah yon bagay m ta pote la, pa bliye m te di m nan blokis menm. Ou pa janm pa nan blokis non. Ah chéri, ou konnen sèl ou menm mwen genyen, m pap ka twonpe w. Ou konn sa m di w la, paske ou konnen m renmen w anpil chéri. M konn sa. Konprann? Ou konnen se yon moun pa renmen pèdi menm, menm pou yon segonn. M konnen, men e pa pou ban m foto. E ou konnen lari a pa bon deja? Chéri, please, fò fè m konfyans. Ou pa fè mennaj ou konfyans? M fè w konfyans, men dat sa w konnen peyi pa bon. Men cheri, pou ki rezon? Ou pa konn sa? Si w rele m ou jwenn mwen epi m di w m ap vini m jwenn ou, m jwenn ou. M kòmanse doute de ou anpil. Lage m, lage m, lage m, lage m. M kòmanse doute de ou anpil. Ou konnen mwen renmen w. M konn sa. Hein? M konn sa. Èske w met nan tèt ou m ka twonpe w? Oh. Ou pa konn kiyès ou gen nan men w? M konnen menm kisa. Oh, men poukisa w ap fatige w tout bagay sa yo? Oh, m ka toujou doute de ou wi. Ah chéri, ou te manke m anpil wi. Ah. Apre sa, jounen an t anfòm pou ou? Anfòm, tout bagay pou ou menm. Tout bagay anfòm, waw. Gad kijan madanm mwen bèl. Waw, mèsi bebe, mèsi, mèsi. Ou vrèman, ou vrèman cute. Vrèman? Yeah. De jou an jou, konnen depi w nan vi m nan. M toujou bèl. Waw, sa fè m plezi. Waw, m toujou cute. Depi w nan vi m nan, cheri, tout bagay ok pou mwen, bagay sa yo. Wi, babe. Baby! Oh! Gad kijan w moun sou moun. Kijan w fè wè m la menm? Sou moun nan, men mwen. Kita baby? M pa rekonèt li. Kòman w fè pa rekonèt li? Yon moun parèt li di w baby epi w pa rekonèt li. E ou madanm, di m sa w ye pou li non. Ban m di w demwazèl. M ap tande w. Jenòm sa son. Ey, pa touche m. Oh! Pa aji avè m konsa. Pa touche m. Tande, son moun m renmen anpil, anpil, anpil. Ou renmen anpil? E konsa. Ah bon? Wè l te mèt te gen mennaj. M pa bezwen konnen, m ap fè tout sa m ka fè pou m posede l. Ah bon? Kounye a m ap dekouvri w tout lòdi nan blo. Wi se mennaj mwen, nou fiyanse wi. On tèt cho l ye. Kidonk, w a di menm si m te gen mennaj, l ap fè tout fason pou l renmen avè m, wè sa m pa rekonèt moun nan. E moun fou k ap mache. Ah cheri, ou ka konprann mwen. Ou konprann? Tann dat se kounye a m ap aprann dat w ap ban m foto pou w mete m chita la se avè l ou te ye. Sa vle di ou kwè moun nan. Kòm m fè pa kwè l la, li parèt oh baby wi. Sa w vle m kwè la menm? M ale tande. Paske m wè se mwen ki pral pale. Rele m tande. Bebe, ki m ap rele la? M rele w ki bò m pral rele la? M kòmanse konprann. Madanm, sa w ye pou li menm? Di m. M di w konsa se yon nèg mwen renmen anpil. Ou pa di kesyon sa pou. Sa ki anndan vant ou an, se pou li? Ey, stop oh! Pa rele pitit mwen an ti zobi. Ou wè jan m ye la? Gade m byen pou wè. Ou wè m ka okipe pitit mwen, m ka okipe w, m ka okipe tout fanmi w, ni nèg ou a. Li pa nèg ou tou cheri, se nèg mwen. Pase nèg sa wè, m pral manje l nan de pla men. Pito m ri. Ri m? Wi. Paske w wè m antre, paske m pa ka fè diskisyon. Madanm, si w pa deplase devan m la, m ap pran sa pitit ou a nan men w. Sa w ap fè? Hey! M ta renmen wè cheri, m ta renmen wè! M ta renmen wè sa w pote. Sa w pote. An di w wè, sa w pa vle a e li w ap wè. Wè nèg sa m di w nan kabann mwen.